Èske nou te konnen se premye fwa mwen menm nan vi m mwen fè eksperyans, byen ke mwen jwenn moun ki konsa, men mwen fè eksperyans vèbal ansanm avèk yon moun ki pa renmen moun avanse, ki pa vle moun jwenn nan, kòmsi si gen travay, li pa vle moun jwenn travay. Se premye fwa mwen fè eksperyans sa nan vi m. E sa, se yon truc de fou. Paske wa imajine w, w ap travay yon kote, moun ap travay menm kote ansanm avèk ou, e travay lan prèske fini, moun nan di konsa ke li, a, travay sa prèske fini, m ta sipoze al travay lòt kote. Ou di, wi, m panse n ap jwenn travay lòt kote. Li di, non, se pa nou, se mwen. Lè m di, sa k fè sa? Lè m di, sa k fè sa? Li di, non, paske patwon an pa rekonèt ou. M di, non, m ap travay a patwon an depi 2 zan. M ap travay depi 2 zan. Donk, se pa a patwon an, m ap travay depi 2 zan, menm kote ak patwon an. Donk, m te fè pati de konpayi an, men kòm etan done mwen ekskli m, mwen ekskli m de konpayi an, mwen menm ki renonse avèk pòs mwen, mwen rele patwon an, m di patwon an konsa, m ap renonse avèk pòs mwen pou m vin travay avè w. Patwon an di, dja, pa gen pwoblèm, ou mèt renonse epi vin travay avè m. Li di, non, mwen menm se depi Ayiti, pandan m Ayiti, patwon an rele m, li di m vini. M di, wi, m konnen, men patwon an, l ap jwenn travay pou nou tout. Li di, non, pa pou nou tout. M di, wi, kot patwon an leve pye l, m ap leve pye m tou. Li di, non, pa di sa. Pa di, nou ka panse se blag m ap bay. Li di, pa di sa. Ou pa ka di kot patwon an leve pye l, w ap mete pye w. Patwon an gen ekip pa l. Ou pa nan ekip li. Lè m wè sa, m di, dja, pa gen pwoblèm. Bon, m ka pa nan ekip patwon an, men gon patnè k ap travay avèk patwon an. Donk, misye, li konn li gen yon ekip, m ap antre nan ekip misye. Li di, non! Ou pa ka antre nan ekip misye a tou. Paske misye, nou ka panse blag m ap bay. Serye, li di, misye, se tout moun ki nan ekip li an, se fanmi l. Ou pa fanmi ekip lan. Non! Ou pa sipoze fè l konsa. Yo! Kounye a, lè m di l konsa, wi, se fanmi l, moun yo gen, se fanmi l vre, men m te pale avè l, li te di m pa gen pwoblèm, mwen mèt vini. Lè misye tande, misye di, bon, oke, ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. M ka serye ansanm avèk nou, le pli souvan, se Ayisyen sa yo ki ap taye zèb met anba pye w. Le pli souvan. E le pli souvan, ou konn rete ou wè kòmsi patwon an, li rete konsa, li kòmanse pa ka chill ansanm avèk ou, bagay sa yo. Se moun sa yo k ap taye zèb met anba pye w. Donk, yon moun konsa, se evite l. Evite l. Sèl mwayen ou ka evite yon moun konsa, se pa ènmi l, pa zanmi l. Pa ènmi l, pa zanmi l. W ap pase, ou wè moun sa, ou bigòp li. Byen ke li ka toujou eseye taye zèb anba pye w. Li ka toujou dis, li ka toujou dat. Men, le pli souvan, moun ou jwenn ki konsa, se moun manke kwè nan tèt yo, se moun ki panse ou ka toujou pran plas yo, se moun ki twouve ke ou twò entèlijan. Se youn nan rezon pou toujou met entèlijans ou deyò. Toujou met entèlijans ou deyò nan tout sa w ap fè. Kit yon moun vle, kit li pa vle. Paske pou anpil moun, siksè w, prezans ou, li gentan yon atanta pou li. Ya. Siksè w, prezans ou, e pa mande Bondye si w nan menm pòs ansanm avèk li, li gentan yon atanta pou li. Paske otomatikman y ap bezwen fè, y ap bezwen kòmsi mete kèk moun atè pou yo kenbe enpe, y ap kenbe sa k pi bon yo. Men li menm li gentan konnen li enkonpetan, sa k pral pase? Li menm li pral yon ti jan, l ap pè paske li gentan konnen li pa pi konpetan pase w, li pa pi konn travay pase w.